Èske w konn kisa ki fè lòt nasyon ap imilye nou menm Ayisyen k ap viv e kèlkeswa kote nou ye nan mond lan, nou konn kisa k fè y ap imilye nou? Se paske lòt nasyon yo te pran endepandans ansanm avèk nou oubyen nou te ede yo pran endepandans yo avèk espri sa k rele vodou a nan peyi yo. Yo menm yo vin pran endepandans avèk espri vodou a, menm jan nou te pran l tou avan yo a, nou te al ede yo, ba yo kout men, enben yo fin pran l yo menm yo wè espri a li pa bon pou yo, li pa bon pou peyi yo, se yon espri divize. Yon espri divizyon, yon espri pwoblèm, yon espri traka, yon espri bwè san, yon espri kriminèl. Konprann? Se pa yon espri ki gen, ki, kòmsi ki ka pote lapè, ki ka pote chanjman, ki ka pote yon transfòmasyon nan peyi yo. Men espri sa a, yo fin sèlman resevwa endepandans yo, se idantite peyi a yo te bezwen, se yon papye yo te bezwen, oubyen se yon, se endepandans yo te bezwen. Ki pou moun nan te konnen yo pran endepandans, men yo te just itilize espri a ansanm avè nou. Yo te pran endepandans yo. Men fini yo fin pran endepandans yo, yo gentan, yo, apre sa yo egzamine espri a, yo wè se pa yon espri pou yo kite rantre nan peyi yo. Enben yo pa kite l rantre nan peyi yo, yo ba l baryè. Yo fèmen pòt yo, yo pa kite l antre nan peyi yo. Enben, yo wè nou menm ki te ede yo pran endepandans, ki te pran endepandans avè yo, anvan yo. Enben, nou menm, yo wè nou kòm yon egare, yon baba, yon kannannan, yon zonbi, ki menm arive menm bèt, pa menm bèt, menm depase bèt. Je pete klere, je pwason fri. Nou pa wè ke espri sa, ke li pa nan avantaj nou, li pa bon pou rete nan mitan moun, li pa bon pou li rete nan peyi kote moun ap fonksyone. Pou nou rejete l, pou nou voye l jete nou menm, pou n anbrase. Pase m pa ka di pou nou tout fè levanjil, pou nou di nou pou nou anbrase Jezi Kris. Bondye li menm li te kreye plizyè chemen pou chak moun fè chemen yo. Men moun k ap dirije yo kapab chwazi yon lòt. Menm jan lòt moun, nou di ki se blan yo ki chwazi yon lòt espri mete nan peyi pou dirije peyi yo, pou peyi yo viv ak trankilite, sajès pou pèmèt peyi yo devlope ak trankilite. Ay, ki sa ki enpòtan nan tout peyi? Se vi moun an premye. Se vi moun dwe an premye, paske si espri a ka pran nan peyi yo, ki te wè li pa bon pou vi moun, yo pa ka itilize l. Ou konprann? Enben se sa pou Ayisyen, se leta ayisyen fè, pou leta ayisyen fè. Se retire espri sa nan peyi a. Mete, retire maji nwa a, antre maji blan nan peyi a, epi chanje lwa konstitisyon peyi a, epi se gade w ap gade wè, peyi a ap pran lòt chanjman, e imilyasyon moun ap imilye nou an nou p ap ka jwenn ankò, paske wè nou, je nou klere kounya, nou wè sa.